Hello, bonjou guys, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm. So, se zanmi nou Clement ki pote yon ti manje m ap fè, m vle vin fè l ansanm avèk nou, ki se sòs pwa kongo epi sòs vyann poul, sòs chicken. Malgre moun lakay mwen pa tèlman renmen sòs poul la. So, men mwen menm m ap fè li jodi an, se sòs poul. E m gentan sizonnen poul la. Kon nou ka wè m gentan asizone li, m gentan lave li avèk dlo cho. M pral ba l epis la ansanm avèk nou. M pral ba l epis la avèk nou. Aprè de sa, pwa m te gentan mete l nan dife, m potko montre nou. Aprè sa, mwen pral montre nou pwa. Ay, koupe jenjanm nan. Sa se epis mwen, epis ayisyen. Se mwen menm ki fè epis mwen. Nou wè bout bokit epis mwen, se mwen menm ki fè li. M ap pran epis pou m mete ladan. Mwen renmen mete moutad nan vyann mwen lè m ap tranpe vyann mwen. Kèlkeswa vyann li te ye, mwen renmen mete moutad, m ap mete moutad ladan pou m brase l ansanm avèk epis la. Pa anpil, mwen m pa mezire afè mwen. Se kòmsi fòs m ap pran, m jès vide, m pa mezire. Nou menm nou konnen kòman n ap mete l nan manje nou. Mwen renmen moutad nan vyann mwen, mwen renmen mayonèz. Li bay vyann nan bon jan gou. Depi nan tranpe vyann nan, ou santi ou ka manje vyann nan. Ok. Kounye a la, m ap pral mete yon ti kout safran. Se kòmsi m te ka ti kout sa. M pral mete l ladan. Simen sou li. Se pou chicken, egzakteman pou chicken menm. Kounye a la, m ap pral melanje yo ansanm. So, pou m byen di nou, epis mwen, lè m fè epis mwen, cheri, epis la, depi w lage l nan vyann nan sèlman, li gentan bon. M pa konnen si nou wè. M ap melanje l. Pou chicken mwen ka byen pran epis. M ap ban yon tcheke. Se sitwon. Ou konnen se poul, poul blan. So, m pa Ayiti non. E poul blan. M ap brase. Epis mwen gen bon jan magi, bon jan sèl ladan, tout bagay, bon jan piman. Men m pa fè l pike. Nou konprann? Epis mwen byen gou, byen nòmal. Mwen renmen itilize ti poud piman sa a. M ap mete yon ti kal kòm se chicken li ye. Nou konnen, poul blan. Se yon bagay. Lòt bagay mwen renmen itilize se jenjanm. Mwen renmen itilize jenjanm avèk safran, men safran m fini. So, men epis la gen safran, nou ka wè epis mwen byen bèl. Se safran k ladan. Mwen gen yon ti jenjanm avèk yon ti poud piman ladan. Mwen renmen fout safran anpil ak jenjanm. Vyann nan gentan bon konsa pou l manje. Vyann nan gentan bon konsa pou l manje, tèlman l gou. Epis la gou. I swear God. So, m fin prepare chicken nan. Chicken nan, e nan sa m te lave li, m retire l, m te mete nan chodyè a, m tou mete pousyè la nan chodyè a. So, kounye a la, lè m ap brase l la, nou konnen kras yo. Sou kote chodyè a. So, men chicken nan. Nou wè? M fin marinen l, m mete epis, tout bagay ladan l. Kounye a m pral mete l sou dife. Ok? M pral mete l sou dife, se fri m ap fri l. M p ap fè l avèk lòt lwil, m ap fè l ak yon ti lwil doliv. Ak yon ti lwil doliv m ap fè l. M ap mete yon ti lwil doliv ladan l. Èske nou wè? Ki pa anpil paske chicken nan pran grès. Ok? Chicken nan pran grès. M pa mete anpil lwil ladan l. M ap prale avè nou nan pwa kongo a kounye a. Men chicken nan. Nou wè li. M pral mete l nan dife. M prale avè nou. Mwen di nou se sòs pwa kongo m ap fè. Nou ka wè pwa bouyi la. Nou wè? Guys? M pa t gentan met pwa nan dife avè nou, pwa bouyi la. Kisa m mete pwa bouyi? Se avèk lay, yon mouda pwawo. Lay, mouda pwawo, se avè l m mete pwa kongo a bouyi, epi lwil. Mwen mete l nan dife. M pa t gentan montre nou lè m t ap mete l la. So, epi m montre nou avèk chicken nan. Kounye a la, mwen pral mete chicken nan nan dife. Pa renmen tout bagay sa yo la. Mete yo la. Mwen di nou sa Ayiti te jenjanm mwen. Ayiti versus zen an. Voilà. Nou wè, m pa konn si nou wè. M limen fou a. Anba chicken nan, ki nan dife a. Nou wè chicken nan nan dife. Pwa m ap bouyi. M swete nou enjoy videyo a jan l ap fèt la. Paske nou konnen se mwen. Sa e pwa kongo a k ap bouyi la cheri. Ou wè? Pwa kongo a k ap bouyi la. M pran kiyè. Pase ladan pou nou. Nou wè? Li bon pou blende. Oh. Se pa pwa kongo ki sot Ayiti non, e nan shop Hispanic yo. Mwen achte l. Nan shop Hispanic yo m achte pwa kongo a. Se pa Ayiti li soti. Li bon pou blende. Nou wè lay yo. Nou wè lay yo. Mwen menm fout anpil lay. Li plen lay ladan. Men donk ti sachè nou ti tou sa pou van pa t soti ladan. Nou konnen pwa kongo pran tan pou l kwit. Ok guys, m pral prepare lòt bagay yo ki se zonyon, se zonyon vyolèt m ap mete ladan, zonyon, pòmdetè, avèk kawòt sa tou bagay li menm m ap mete ladan. M pral prepare yo, apre sa m ap retounen back avè nou ankò, ok? Guys, video a fè m defo, so I don't know, m pa konnen. M pral wè si m a fikse sa. Kounye a la m pral blende pwa a. Ou wè? M pral blende nan pwa, m ap vide. Se pa tout k ap blende, ok? M vire sa pou nou. Se pa tout k ap blende a. Ok. Ok. Se pa tout k ap blende. Sòs pwa kongo, m kite fòs sa. Nou wè? Wè l pa twò piti. Li twò piti, ay sòs pwa kongo fò moun nan jwenn grenn pwa a. Toutan l ap manje. Si w vle, gen moun nan ki gen dwa blende tout. E ki gen dwa pa blende l tou. Timoun, jan m di nou an videyo a fè m on defo la, m ap wè si m aranje sa. M pa relave bonm nan ankò. So bonm nan bouyi pwa, so m konnen nou. Ki, kounye a m ap prale mete nan blendè. Blendè a gentan lave. Sòs m ap blende a. cho pou lay yo blende. Gen moun ki tann pwa l frèt avan l blende, mwen m pa fè sa, m pa tann pwa m frèt. M just blende. Si blender a te gate, si blender a gate, li te la pou te gate deja, men se pa sa ki fè l gate a. Ok. M pa vle pou bri, I don't know, m pa konnen. Ok, mes amours, m tounen back ansanm avèk nou. M tounen back ansanm avèk nou, mes amours. Pwa a fin blende. M pa konn si nou wè m byen, Jezi. Videyo a soti byen, wi, God. Mwen fin blende pwa a, m pa t fè, m pa t vle pou nou tande tout bri yo. So pwa a fin blende. Nou wè, m pa blende tout pwa. Nou konnen se pwa kongo. M pa blende tout pwa a, m kite grenn pwa ladan. Kwè li a la. Pandan m ap blende pwa a, m fè ti sòs sa a, men m pa t montre nou paske blende a fè bri. M pa t montre nou. Sa se yon sòs mwen fè. Se yon sòs mwen fè avèk vyann poul. Nou wè? Avèk poul la. Tankou wè poul la k ap bouyi an nan dlo sòs poul la, nan dlo poul la, mwen pran pou m fè sòs sa a. Nou konnen se pwa kongo, ou toujou pou fè yon ti sòs vyann, vyann poul, lè l prèske bon, epi ou lage ladan li. Wa gou pa w. Lè w fè ti sòs sa a pou w mete ladan l. Sa a se yon ti sòs vyann poul li ye, mwen fè pou mwen kapab mete ladan li. Mwen retire l sou fou a, mwen mete l la, paske se lè pwa a bon, m ap mete l ladan l. M swete nou wè. Kounye a la, mwen pran pwa a, mwen mete l nan dife, mwen louvri fou a wo anba l. Paske m te mete l slow pou ti sòs la. Kounye a, pwa a nan dife. Mwen genyen sa yo m te prepare. Ki sa yo ye? Se tomat, se kawòt, pèsi, piman. Nou ka wè m pike jiwòf la nan piman yo. Yonn pou pwa a, yonn pou sòs la. Sa se piman dous. Piman dous, zonyon. Ki fè m itilize zonyon vyolèt? M renmen mete echalòt nan sòs, men m pa gen echalòt la, m itilize zonyon vyolèt la, tèlman m renmen echalòt pou m ka ranplase l. Se pòmdetè. Ok? Kounye a la, kisa m pral mete nan pwa a? Sa se 2 pake pèsi, m mare, m lave tout sa nou wè la lave. Mwen mare yo epi m lave yo. M ap pran youn pou m mete nan pwa a, yon pake pèsi. Yon piman vèt ki gen jiwòf pike ladan l. Epi, m lage l nan pwa a. Yon lòt bagay m itilize, fò m fè nou wè m pou m pale nou de li, ki se andui. Gen moun ki di andiyèt, gen moun ki di andui, m pa konnen. Mwen renmen l anpil, so, se manje prefere m, manje mizè m. M pa ka di nou fèt jan m ye a. So, sa ki rele andiyèt sa, se bagay m konn achte, m konn gen 100 goud m fè manje avè l. Kòman m fè manje? M fè diri lalo. M achte anton pye kochon sale, oubyen andiyèt, 5 dola andui, lalo, sa w tande a diri blan lalo. M pa ba w manti. M p ap janm bliye sa yo. Sa yo se pase m yo ye m pa ka bliye yo. Mwen m toujou renmen andui. N ap wè andui a m lave l byen lave retire. Nou konnen moun ki konnen andui yo toujou mete yon seri ti bagay pèsi, bagay sou yo. Mwen lave l byen lave pou m retire sa yo. Sa se andui m, m pral mete nan pwa. M ap pran kiyè a pou m deplase kras dlo ki ladan l non. M pral mete andui a nan pwa a. Kwè nou wè m guys? Nan pwa a bouyi avèk pwa a andui, andiyèt oubyen andui. Men ni. Mete l bouyi nan pwa a. So, nou wè m lage l nan pwa a. Kounye a la, m p ap mete magi, m p ap met sèl, m p ap mete anyen nan pwa. Sof ke m pral mete yon ti bè ladan l. Sa k fè m poko ap met magi, m p ap met anyen. Fò pwa a byen bouyi, pou l byen nòmal, pou m wè èske sòs la. Lè m fin mete sòs la, si l manke yon bagay, m a mete l. E sa k fè se pa lè pwa a kwit pou m met sòs la. Se lè pwa a, ou santi pwa a kòmanse près nan jan w bezwen l nan. Ou konnen pwa kongo menm lè w wè l klè lè l ap bouyi, epi lè l frèt li pwès. Lè m bezwen l nan jan m bezwen l nan, se lè sa m mete sòs lan pou m ka wè kòman lè sòs la, lè kisa l manke, si l manke ti magi, si l manke ti sèl, whatever, pou m ka mete l. Men pou le moman m pa met magi, m pa mete sèl. Nou wè m te mete jiwòf la, m pike ladan, pike nan piman an. So, sèl si m te gen safran, m ta met ti safran, safran m fini, m te di nou sa deja. Ok, kounye a la pwa a bouyi. Lè pwa bouyi, lè mwen pral mete sòs la, m ap fè nou konnen. Aprè m mete pèsi ak piman avèk jiwòf, lè m pral mete sòs la, m ap fè nou wè. Ok, sa yo ki rete a, se bagay ki prepare pou sòs la. Se bagay ki prepare pou sòs la ki rete. So, vyann nan se fri m pral fri l. M pa konnen si m ap montre nou lè m ap fri vyann nan avèk si m p ap montre nou. M pa konnen, so, ann ret branche pou nou gade tout ti videyo a, guys. Gade tout ti videyo a epi nou menm pou nou di m kòman nou konn fè pwa sòs pwa kongo lè n ap fè l, malgre m pa soti nan kote k gen pwa kongo. Men, nou ka di m kòman nou konn fè l, si se nou menm kòman nou t ap fè l, nou ka kòmante, nou ka di m, nou ka eklèsi m de sa m pa konnen, ok? Nou menm tou, si nou se konsa nou konn fè l tou, ban m yon kòmantè, di m wi se konsa m konn fè l. Ok guys, m swete pou nou manje avè m lè manje a kuit e kòmanse fè manje avè m, fin fè l ansanm avè m, ok guys? Epi pa bliye pou nou abòne ak chanèl la, ban m yon like, j'aime. Ok guys, m renmen nou. M ap tounen back. Ok? Ok guys, mwen mete pat tomat ladan. Mwen retire vyann yo, mwen kite sèlman 4 ti mòso chicken ladan pou m fè sòs la. Kounya la vyann nan fin kuit, se m ap bay pat tomat la koulè. M ap fri pat tomat la pou m kapab mete dlo sòs. Ok? Men pat tomat lan. M sot mete pat tomat la nan vyann nan. Ok. Kounye a la, m va ba l gou dife pou l pran koulè li. Ban m wè si m ka kenbe l pou nou. Nou wè? Nou wè byen? Ok. Kounye a la, l ap pran koulè li toutan pat tomat la fri. M ap on ti jan ouze l, ouze l pou pat tomat la ka kuit, pou l pa parèt kri nan sòs la. Ok. M ap ouze li. Paske se sòs vyann fri m ap fè, se fri m ap fri poul la. Ok, guys. Montre nou tout sa. Mwen pran pat tomat la. Lè m fin retire vyann, fòs vyann m ap fri an. M apre m mete pat tomat. Epi, kounye a la menm, m ap kite l pou l fri. Tanzantan, m ap fè ti ouze l a ti dlo, ouze l avèk ti dlo. Epi, jis li nòmal, ok? Lè m wè pat tomat la kuit ladan l, kounye a la mwen, m ap pral mete dlo sòs la ladan l. Wouch manman! Mes amours, manje a pare timoun, manje a kuit. Manje a kuit, m pral montre nou manje yo nan chodyè a. Nou wè? Mezanmi, gade chodyè diri. Sa se diri an. Manje a kuit. Èske nou wè byen, guys? Sa se sòs la. Nou wè, m te di nou e ti zonyon vyolet m t ap met ladan l. Se lè sòs la fin kuit la m met zonyon an. Gen nan vyann yo, lè yo fin fri, mwen mete nan sòs la. M renmen l konsa. Sa se rès vyann nan m kite. Men ti tèt sòs pwa kongo a. Nou wè ti andwi yo anlè l? Non! Non! Nou wè ti andwi yo anlè l? Nou wè byen? Èske nou wè byen, guys? Kounye a la, m pral montre nou sa m pral fè devwa. Sa se devwa m nan. Sa se devwa m nan, guys. Ooh! Èske nou wè byen? Di m èske nou wè byen? Nou wè byen? Waw, sa se ti vyann poul la, ti sòs pwa kongo a. Guys, m pral manje pou nou, ok? Vin manje avè m, guys. M swete nou manje ansanm avè m. M pa bliye sa se yon ti ji zoranj ki mele ak grenadya. Mezanmi, guys, nou wè? What? I'm hungry. Wow. Mama, I want this. You want this? Mama, I'm hungry. Hungry. Ou konn sa bèl la? Hungry. Manje a. Hungry. Li bon pou granmoun ki fè tansyon. Mama, I'm hungry. I'm hungry. Nou konnen, ok, m ap ba w manje, ok, tann mwen. Nou konnen ti pwa kongo bon pou moun ki fè tansyon. M kòmanse antre nan laj, ou konprann? I'm hungry. Guys, m swete nou enjoy nou avèk ti manje a. M swete nou renmen l malgre m poko konn si videyo a klè, m poko konn si m ap lage l. M pral gade l avan. M pral gade l avan, si l klè, epi m ap lage l. Pa bliye m te di nou m t ap fè diri blan, sòs pwa kongo, epi sòs vyann poul, sòs chicken. Nou wè manje a, se diri blan, sòs pwa kongo, sòs vyann poul, vyann poul fri. Montre nou l ankò nan chodyè yo ankò. Nou wè manje yo ankò. Chodyè sa nou pa bezwen okipe de li, se chodyè m fri vyann, m fri bagay mwen, chodyè m ploge nan kouran. M toujou di nou sa. Sa se diri an. Si w wè m kwit anpil diri, m gen anpil moun. Lakay mwen m ap viv la, m pa gen anpil moun. M ap viv avèk mari m, de pitit mwen epi yon tonton m. Men, mwen gen lòt tonton mwen ki rete pre avè m, ke m bay manje. Mwen gen lòt de tonton, epi plis granpapa timoun mwen yo ke Bondye ban mwen ankò, mwen toujou ba yo manje. Yo granmoun, yo pa gen madanm, yo pa gen pitit. Mwen t pitit yo, mwen t madanm yo. M toujou fè manje, m pote ba yo. Ok, se ayisyen parèy mwen yo ye. E lòt moun sa yo m ap pale la la, mwen mèt te pati fè 1 an deyò, m ba yo de timoun mwen yo, kè kal. Se sa k fè m fè anpil manje. E m pa fè manje chak jou tou, anplis. Nou wè manje a timoun, m swete nou renmen manje a, enjoy manje a, manje ansanm avè m. Pa gade de sa yo nou wè la. So, se ze mwen ki sou microwave la. It's right. So, ze a li sipoze nan kwizin nan. Manje avè m guys, enjoy, pa bliye like, kòmante, abòne, di m kòman w konn fè l, di m kòman w wè l sòti, di m èske l bon, èske l gou nan bouch ou. Menm si w wè m met anpil diri konsa, mwen m manje anpil menm, ok? M manje anpil. So m mete manje fòs pou m manje, m pa nan sere. Ok? M swete nou renmen videyo a, enjoy, enjoy videyo a, manje ansanm avè m, fè manje ansanm avè m, fè tout bagay yo ansanm avè m. Pa bliye abòne ak chanèl la timoun pou nou ankouraje m, kite yon kòmantè pou nou di m kòman sa, kòman nou wè, kòman nou pa wè l. Ok guys, m renmen nou anpil. Se zanmi nou Clemens ki te pote yon ti diri a sòs pwa kongo pou nou. Sòs vyann poul. Bye bye! See you nan yon lòt videyo.